Hello spektatè m yo, byenveni a yon lòt videyo e nou ap swete tout moun bòn ane 2021. Jodi a nou vle pataje avèk nou kèk nouvèl ki ap pwopaje nan mond lan aktyèlman la, paske nan mond sa n ap viv la, plis ou konnen se plis ou ap kapab pran prekosyon, ou konprann. Gen yon paspò ke gwo antèt yo ap panse a li nan moman an la. E paspò sa a sanble se yon paspò ki inivèsèl. Sa vle di tout moun dwe genyen li. Paspò sa a se paspò kovid 19 oubyen nou kab rele li paspò viris kowona a. E se paspò sa ke y ap panse ale pou yo kreye pou tout moun kapab genyen l. Nou gen yon guest ansanm avèk nou, e non pa li se Wilda. Bon, Wilda, byenveni a chanèl sa a. Mèsi paske w te envite m sou chanèl lan. Mwen swete tout moun bòn ane 2021. Kisa w panse daprè tout sa nou tande sou sa ki ap pase ke si w pa genyen paspò a ou pap ka vwayaje, ou pap ka ale nan shop, ou pap ka fè anyen prèske. Se nan fason sa ke nou konprann li. Sa vle di, si w pa genyen paspò a, ou pap ka rantre nan shop la paske fò ta gen paspò a ki pwouve ke ou iminize. E se nan paspò a kounye a aprè yo wè ke ou te pran piki a deja, kounye a, epi kounye a y ap kite w antre pou achte sa w bezwen achte a. Si pa egzanp ou vle vwayaje, fò w vini avèk paspò a tou, pou w kab montre ke ou te pran piki a, epi pou yo kapab kite w vwayaje. Èske bagay sa a se yon bagay ki nouvo pou ou? Bon, sa k ap pase nan mond lan la, li pa etranj pou mwen. Menm lè ke mwen pa fin konnen Bib la a 100 pou 100, men gen kèk ti rechèch ke mwen fè. Lè w gade nan Apokalips 13 a kontinye, li ba w tout ti detay, tout sa ki pral pase nan mond lan. Daprè sit sa a, yo fè nou konnen ke kèk gouvènman te sijere ke li ap pi fasil pou yo kapab detekte moun ki genyen iminite pou viris kowona a si yo ta genyen yon paspò ki endike sa. Sa vle di akoz de paspò a e moun yo ap ka vwayaje, y ap ka al travay, sa vle di paspò a mete yon asirans nan tèt yo ke yo pwoteje. Men daprè sa nou konnen, pa gen okenn fè ke yon moun ki te pran piki a oswa te geri pa maladi sa a p ap ka genyen maladi a ankò. Bon, si piki a pa ka pwoteje w totalman, epi malgre sa si w pa gen paspò sa a ou p ap ka al travay, ou p ap ka vwayaje, kisa bagay sa revele w a li? Bon, sa ke m te ka di nan sa, selon Labib, bagay sa se tankou se mak de la bèt la li ye. Paske, Bib la di ke nan dènye tan an, depi w pa genyen mak bèt la, ou p ap ka vwayaje, ou p ap ka travay, ou p ap ka vann, e daprè sa mwen wè, si w pa genyen paspò a, ou p ap ka vwayaje, ou p ap ka al travay, ki vin fè mwen wè li parèt idantikal. Bon, ok. Sit sa a ki se health.com, li di konsa ke paspò sa a li jis yon prèv ke moun sa te pran vaksen an deja. Sa kapab koz moun sa a vin genyen plis libète pou li kapab vwayaje oswa sosyalize nan piblik. Bon, nan moman sa a, yo ap transpòte anpil vaksen pou kowona a, anpil vaksen viris kowona. E genyen anpil moun ki di yo ap pran l, genyen ki di yo p ap pran piki a. Men, jan bagay la ye la, sanble y ap tann lè vaksen an fin disponib pou yo ka kòmanse bay paspò a, pou moun yo kapab kòmanse vwayaje. Èske w panse paspò sa a diferan de sètifika ke anpil moun te resevwa pou maladi tankou polyo avèk fyèv jòn nan? Èske w panse paspò sa a ke yo vini avèk li a, èske l diferan de kat yo ke n ap resevwa lè nou pran piki yo? Èske l diferan oubyen èske l menm jan pou ou? Wi, li diferan. paske li egzijan, se tankou se yon bagay ou pa gen lechwa. Kat vaksen nou konn pran yo pou maladi polyo ak fyèv jòn, yo pa egzijan pou kapab travay, ni vwayaje. Men paspò kovid la, li menm fòk ou genyen l pou w kapab vwayaje, al nan makèt oswa travay. Bon, jan bagay la ye la, plizyè sous di nou ke li posib ke san paspò sa a, ou p ap ka vwayaje, ni sosyalize nan piblik. Sit sa fè nou konnen ke lè w ap vwayaje, ou gen pou kòmanse vini avèk 2 paspò kounye a. Pa vini avèk sèl paspò pou vwayaje non. Vini avèk 2. Yonn pou vwayaje ak yonn pou viris kowona a kapab di ke ou te pran piki a deja. Bon, gen anpil moun ki di ke piki sa a gen yon ti aparèy ladan l pou yo kapab kontwole tout moun. Sa vle di pou yo kapab gen kontwòl tout moun. Gen ki di ke se popilasyon an ki twòp nan mond lan, yo vle detwi kèk moun. E gen ki di se mak de la bèt. Men, sa nou konnen fen e byen, genyen yon piki e genyen yon paspò dijital ke yo ap kreye pou tout moun ki pran vaksen kowona a. Bon, spektatè m yo, ou kapab di nou kisa nou panse, epi si ou ta renmen yon videyo konsa, abòne sou chanèl sa a pou nou kapab toujou pote bon nouvèl pou ou.